Juliet. ¿Por qué te trae la policía detenida? Pero amo, yo compré una pasola, tiene algunos 15 días, 22 días. Sí. Algunos 15 días, 22 días. Yo lo compré la pasola y tres tipos que me lo vendió. Sí. Y Pero tú no sabes dónde ellos viven. E an Repiblik Dominikèn kote dam sa li menm l achte yon moto epi se konsa lapolis te pran l pou l al reponn kesyon lajistis pa rapò de moto a. Se yon moto vòlè li ye, se 3 ti gele ki vann moto a, li apèn gen 15 jou avèk moto a, l achte moto a, li gentan bay 10 000 peso sou li. Mwen kwè nou pral fè w viv tout videyo sa a, mwen kwè ou ka kite kòmantè pa w, w ap wè e kijan nou menm n ap viktim de tout fason. Moun ki pa t ko abòne a chanèl sa, l ap posib e abòne, pataje l bay kèk moun ou konnen ka fè travay sa rive pi lwen, epi lage l nan kèk gwoup WhatsApp e ki ka vrèman enpòtan. Ann swiv videyo sa a, e li menm l ap vrèman enpòtan pou ou menm pou kapab tire yon leson pa w, paske de tout fason nou menm e pa gen anyen pou nou fè menm pou nou pi bon, paske de tout fason fò bat pye w angrenn nou kanmenm. E 3 ti gele ki mete ansanm wi, yo vin e pran kòb la nan men dam nan, epi moto a li menm, se yon moto vòlè, se yon moto ilegal. Yon pasòl ki apèn gen 15 jou depi l achte moto a. Epi kounye a la, se dam nan li menm ki anba kòd, se li menm k ap reponn kesyon lajistis. Epi mesye k pran kòb la menm ap pran plezi yo, kòb la fin gaspiye, kòb sa yon kòb ki fin gaspiye. Kounye a dam sa ka pran règ tan prizon. Mwen kwè l ap posib menm pataje videyo a, ann fè w swiv videyo a nan moman la. Juliet. ¿Por qué te trae la policía detenida? Pero amo, yo compré una pasola, tiene algunos 15 días, 22 días. Sí. Algunos 15 días, 22 días. Yo lo compré la pasola y tres tipos que me lo vendió. Sí. Y Pero tú no sabes dónde ellos viven. No, amor, fue Miguel, porque ellos saben que yo tengo un negocio, una tienda. Sí. ¿En dónde tú tienes la tienda? El Tanque. Entonces, ¿cuánto tú le diste a los delincuentes? Yo le di, entre tanto, que no tenía cuarto, tú sabes, yo soy vendedor, tenía 10 mil, yo le di 10 mil adelante. Pero tú no sabías que la pasola era robada. No, pues yo no sé, amor, porque él dice, cuando yo termine de dar los 10 mil pesos, me van a dar los papeles de la pasola. Ok, ¿cuál es tu nombre? Juliet. Entonces, realmente, ¿tú qué vas a hacer ahora? Porque realmente ya la policía te detuvo ahí. Yo no sé, porque yo soy trabajadora, yo lo compré por mi cuarto, no sé. Ahora perdiste tu dinero. ¿Eh? Ay, sí. Y mira ahora, mira, apresada. Y de noche trabajando. ¿A qué tú te dedicas? ¿Qué es lo que tú vendes? Ropa. Ropa. Dios te bendiga. ¿Tu nombre cuál es?